yon ti jan difisil. La, live lan te fè yon koupe. Nou tounen, nou tounen. Toujou nan Lakwa Sen Jozèf. Donk, m pa gen dòmi, m pa ka manje, menm ak fanm m pa ka fè bagay. Eskize m pou ekspresyon an. Tèlman kè m kontan e m santi kè nou tout kontan konsa. Mesye dam, nou pral gen pou n chita Lakwa pou n restriktire Lakwa. Chak moun, mwen menm, si yon moun wè m, ou mouri sou lajan nan pòch mwen, se ou k konn. Men, depi se yon moun ki mande avèk awogans, al pote plent pou li, li gon vye ide dèyè l. On nèg gen pwoblèm, ou ka mande, w ap mande avèk souplès. Ou konprann? E nou pral bat pou n kreye estabilite. An absans Leta, koupyon. Nou sonje Jòj mouri la a. Nou pa menm kit tit konsa yo pa fè kou mal. Jòj mouri, kay Tony boule, tout nèg yo nan mawon. Donk nou pa konn anyen. Nou konsyan de sa. E nou pa janm wè mesye dam. Nou pa wè vre. Men nou pa rete inaktif. Nou te toujou aktif. Antouka mesye dam, se moman fè lapè. M ap fini la. Chak frè m, chak sè m ki gen ide sa a, bat pou lavo. Paske ou menm k ap al tounen Ti Erik la, ou menm k ap al tounen Ti Lemwàn nan, ou menm ki pral tounen tout moun nou poko jwenn yo, nou pa gen pwoblèm. Sonje. Touye apo, sa ka rive ou touye inosan, sa ka rive ou touye egzante Alsena, sa ka rive ou touye yon pakèt moun. Men, pa bliye.